Hola, hola a todos, espero que ustedes estén bien. Salut tout moun, m espere n anfòm. Byenvini ankò nan kou espanyòl nou an, kote n ap kontinye aprann espanyòl nou ak bon jan metòd, ok? Jodi a nou pral wè les jours de la semaine en espagnol, jou ki gen nan semèn nan an espanyòl. N ap wè mwa yo, n ap wè ansanm sezon ki gen yo, tou sa, n ap wè kòman n kapab di yo epi pratike avèk yo, ok? Kèlkeswa nivo w gen, m konseye w kontinye gade videyo sa jiska lafen paske E pou mande dat, ou pral wè diferan fason ou kapab mande dat, mande ki jou li ye, etsetera. E fason pou reponn. La gen anpil pyèj. Epi n ap wè anplwa kèk prepozisyon avèk yo tou sa tou. Kèlkeswa nivo w gen, menm si w te konnen tout jou yo deja, ou ka di yo, ou ka di mwa yo, ou ka di sezon yo. M konseye w kontinye gade videyo sa e w p ap regrèt. Ok, ou p ap regrèt ditou, ditou, ditou paske w pral aprann. Paske gen anpil pyèj la lè w ap bay dat an espanyòl, ok. An pasan, si w nouvo sou chanèl la, abòne si w poko fè sa, sa ap fè nou plezi. E pa bliye like videyo a, like li depi kounya menm. Si w fin gade l, ou te like li, ou pa renmen l, ou mèt delike li, ok, dislike li, ok. M deja kwè w ap renmen l. Kontinye gade l jiska lafen, ok. Si w te rate leson avan, pa ezite gade yo paske gen anpil bèl leson ki fèt deja. Kou yo se yon anchènman, menm si w pa t konn anyen, anyen nan espanyòl, depi w swiv kou sa yo an òd, ou pa ka pa rive pale espanyòl, ok. Vwala. E pou swiv yo an òd, leson yo nimewote, ok. Donk, al nan playlist ki gen pou espanyòl, w ap jwenn tout leson yo an òd, ok. Epi gen lòt leson espanyòl ankò ki fèt an fransè tou, ou kapab swiv yo pou plis pratik tou sa, ok. Vwala. E los días de la semana, les jours de la semaine, ok, jou ki gen nan semèn nan, ok. Nou gen lunes pou lendi, lunes, ok. Nòmalman, jou e mwa ki gen nan ane a, y ap ekri an lèt miniskil, ok, pa ekri yo an majiskil, ok. Sa se yon pwen pou prete atansyon pou mwen, ok. Nou gen lunes ki vle di lendi, martes, mardi, miércoles, mercredi, jueves, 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 jeudi, viernes, vandredi, sábado, samdi, domingo, dimanch, ok. Nou di lunes, lendi, martes, mardi, miércoles, mercredi, jueves, jeudi, viernes, vandredi, sábado, samdi, domingo, dimanch. Domingo, ok, isi, sábado, isi, domingo, ok, vwala. Miércoles, ok, nou te pale de aksan tonik deja, enpòtans li, ok. Lè w wè l ekri yon kote, se li menm, kote w wè l ekri a, se sa k ap pwononse pi fò, ok. La nou di miércoles, la nou di sábado. Se te dezyèm, se te twazyèm leson ke nou gen sou chanèl la, ok, nou pale de sa, ok. Twazyèm ou katriyèm, donk al verifye, ok. Vwala. Epi lè w pa wè l ekri, gen règ k ap pèmèt ou konnen pati k ap pwononse pi fò. Kounye a, ann ale nan mwa yo. Jis li yo, reli yo, ok, epi pa gade di lunes, ok, martes, epi chak jou gon lòt jou ki chanje, ok, w ap mande tèt ou, jodi a, ok, kòman m kapab di jou sa an espanyòl? Si jodi a se samdi, ok, sábado. Si m bliye, m verifye nan kay mwen, paske se sa k fè li enpòtan pou pran nòt. Lè jodi a vandredi, di kòman m kapab di vandredi an espanyòl. Chak jou ki pase tou di tèt ou, fò m tou di jou sa an espanyòl. Chak yon mwa ap chanje tou, tou raple tèt ou fò m di l an espanyòl, ok. Pandan w fin li yo, reli yo, epi konsa w ap wè yo rete nèt, yo tou an pratik, ok. Vwala. E ann ale nan mwa ki gen nan ane a, los meses del año, les mois de l'année, ok. Nou gen enero, y ap ekri an miniskil, jan m di w la, enero ki vle di janvye, febrero, febrero, febrero ki vle di fevriye, febrero, marzo, marzo ki vle di mas, ok, marzo, ok, z la an espanyòl pwononse th, marzo, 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 ok, an Espany, vwala. E abril, abril ki vle di avril, abril, ok. Nou gen pou n fè yon videyo sou son R epi L la pou ede w byen diferansye yo, paske gen anpil moun ki gen difikilte avèk. Si w bezwen videyo a, di m nan kòmantè ou bezwen sa, m ap fè l pi rapid toujou, ok. Epi nou gen mayo, gen moun ki te mande l deja, fòk nou fè l. Mayo ki vle di me, junio, junio, junio ki vle di jen. Junio, ok, si w gen difikilte pou fè nan son yo, gade 2 premye videyo m te fè sou chanèl la ki fèt sou pwononsyasyon, k ap ede w ka pwononse espanyòl san pwoblèm. Julio, ki vle di jiyè, junio, jen, julio, jiyè, ok, donk ou wè ti resanblans la, junio, julio. Agosto, agosto ki vle di out, agosto, out, septiembre, septiembre, septanm, octubre, octubre, oktòb, noviembre, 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 ki vle di novanm, noviembre, ok, V a la nan mitan, l ap pwononse lejèman, ok, tankou yon B, noviembre, noviembre, ok, vwala, lejèman, ok, noviembre, novanm, diciembre, desanm. Diciembre, desanm, ok? Vwala, donk jis li yo, reli yo, e konsa, y ap rete rapid, ok? Vwala. Kounye a, ann ale dans les saisons de l'année. Las estaciones del año, ok? Sezon ki gen nan ane a. Nou gen la primavera. La primavera, ki vle di prentan. La primavera, le printemps. Ok? Nòmalman, y ap swivi de atik defini yo. La primavera, epi, sof pou prentan, nou di la primavera, epi tout lòt yo se el, el, ok? Nòmalman, y ap swivi de atik defini, ok? El verano, ki vle di ete, l'été, el verano. El otoño, el otoño, l'automne, el otoño. El invierno, el invierno, l'hiver, ok? Hiver, ok? Vwala. Kounye a, egzanp pou nou pratike, pou nou mete yo an pratik, ok? Ejemplos para practicar. Bon, ann ale, mwen mete la, vamos a la escuela en septiembre. Ok, pou m di nan tèl mwa m ap fè tèl bagay, m ap jis bezwen prepozisyon en, en septiembre, en enero, an janvye, en febrero, an fevriye, en mayo, ok, vwala, an me. Ok, en plis mwa, ok, se prepozisyon en w ap genyen devan mwa. Ok, nou pral lekòl an septanm. Vamos a la escuela en septiembre. Ok, voy a comenzar a trabajar en el mes de enero. Donk, ou ka di en plis mwa toukou, oubyen ou di en el mes de. Ok, pou mwa. Donk, si w vle, ou ka senpleman di en, epi ou di mwa aprè l, oubyen m di en el mes de, epi m di mwa. Ok, la m te ka di vamos a la escuela en el mes de septiembre. Ok, voy a comenzar a trabajar en el mes de enero. M ap kòmanse travay nan mwa janvye a. Ok, m ap kòmanse travay an janvye. Ok, oubyen m senpleman di en enero. Ok, vwala. Ann ale isi kounye a. Nou di en América del Norte, la primavera empieza en marzo. Ok, an Amerik di Nò, ok, la primavera, e prentan, ok, la primavera empieza en marzo. Ok, an Amerik di Nò, ok, e prentan, oubyen le printemps commence en mars. Ok, prentan kòmanse an mas. Ok, an Amerik di Nò. Ok, nou te wè la primavera ki se prentan. Ok, vwala. E nou gen isi, en América del Sur, an Amerik di Sid, ok, an Amerik di Sid, ok, la primavera empieza en septiembre. An Amerik di Sid, ebyen, prentan kòmanse an septanm, ok? Donk, an Amerik di Nò, se an mas yo konsidere l kòmanse, ok? Men, an Amerik di Sid, se an septanm, ok? En septiembre, ou wè, e prepozisyon en avan mwa, oubyen m te ka di en el mes de septiembre, ok? Donk, epi, jan m te di w, sezon y ap toujou gen atik yo plas avan. Ou wè la nou di la primavera. Ok, vwala. E kounye a, an nou gade kòman ou kapab mande dat. Ou ka di, ¿Cuál es la fecha de hoy? Pou di ki dat jodi a ye. Jodi a ki dat? ¿Cuál es la fecha de hoy? ¿Cuál es la fecha de hoy? Ki dat jodi a? Ok? Nou pral wè kòman nou kapab reponn. La m met nimewo yo, donk pou mache avèk repons yo. Oubyen m kapab di, ¿A cuántos estamos hoy? Jodi a konbyen? Konbyen nou ye jodi a? Ok? Dat jodi a. Konbyen nou ye jodi a? Konbyen jodi a ye, ok? ¿A cuántos estamos hoy? M ka di, ¿Cuál es la fecha de hoy? Ki dat jodi a? ¿A cuántos estamos hoy? Ok? Ki dat jodi a? Konbyen jodi a ye? Ok, si m ap mande jou a dirèkteman, m ka di, ¿Qué día es hoy? Ki jou jodi a ye ankò? Ki jou jodi a ye ankò? ¿Qué día es hoy? Si w bliye jou a. Donk, jis mete an pratik, pafwa ou ka rete konsa. Si w bliye, nan di kèt, ki jou jodi a ye? Di sa an espanyòl. ¿Qué día es hoy? Epi, ou pral wè kòman ou ka reponn. ¿A cuántos estamos? Oubyen m ka kite hoy la, m senpleman di, ¿A cuántos estamos? Konbyen jodi a ye, ok? Vwala, ¿a cuántos estamos? Ok? W ap wè, ¿a cuántos estamos hoy? ¿A cuántos estamos? Se menm bagay, ok? E, konbyen jodi a ye? Ki dat nou ye ankò, ok? Pou nou reponn a premye a, ¿cuál es la fecha de hoy? Ki dat jodi a ye? Ou ka di, hoy es, epi w di, jou a dabò, hoy es martes, jodi a se madi, el 25, w ap gen el, atik el, avan kantite a, ok, el 25, ok, 25 jiyè. Hoy es martes, hoy es, epi lè w di jou a, pa egzanp, si se lendi, hoy es lunes, ok, hoy es sábado. Aprè sa, m ap di el, epi m mete kantite a la, m te montre w konte deja, se nonb yo m mete an pratik la. Aprè sa, m di el, avan m di kantite a. Si jodi a se te 5, m ap di el 5, si te 20, m ap di el 20, se 25, m ap di el 25, ok, 25, epi avan mwa, m ap gen prepozisyon de, Ok, m ap gen prepozisyon de avan mwa. El 25 de julio, ok? Hoy es martes el 25 de julio. Ok, jodi a se madi 25 jiyè. Ok, wè la w bay dat la nèt. Ok, ¿cuál es la fecha de hoy? Ok, dabò, hoy es, epi m di jou a, epi m di el avan kantite a, apre sa m di de, apre sa m mete mwa apre l. Ok, vwala. Donk, pou m reponn a premye kesyon. Kounye a, si moun nan ta di m, ¿a cuántos estamos? Kounye a, si moun nan ta di m, ¿a cuántos estamos hoy? Oubyen, ¿a cuántos estamos? E m kapab reponn, estamos al sábado el 5 de agosto. Estamos, kounye a m ap gen al, kisa ki ban mwen al? Se konbinezon prepozisyon a plis el ki ban mwen al. N ap gen pou n pale de sa, ok? Fòm kontrakte de li, ok? Fòm abreje. Ok, al. Estamos al sábado, w ap gen al epi w di jou a. Si jodi a se dimanch, m ap di estamos al domingo. Ok, si se lendi, estamos al lunes, ok? E el, apre sa m di kantite a menm jan nou te fè la, el 5, ok, de agosto, epi m di de plis mwa. Sof, e si kesyon an se te a cuántos estamos, ok, m ap gen estamos, apre sa m di al, ok, plis jou a. Men si kesyon an se te cuál es la fecha de hoy, m ap gen hoy es, epi m di jou a tou kou apre l. Apre sa m ap gen, sa yo se menm eleman yo, el 25, el plis kantite a, el 5, ok, le 5, ok, isi se 25, epi de plis mwa, ok, vwala. Donk se senp. Kounye a, si se premye nan mwa, gen fason pou reponn. Hoy es lunes el primer día. Ok, si se premye nan mwa, m p ap di el uno, m ap di primer, primer día. Swa m di el primer día, oubyen m di el primero. Yonn ou lòt. Swa m di el primer día oubyen m di el primero. Pa di tou de, ok? Si jodi a se premye nan mwa, pa egzanp, premye janvye. Hoy es lunes, jodi a se lendi, premye janvye. El primer día de enero. Oubyen el primero de enero. Jodi a se lendi, premye janvye. Vwala, ou bay dat la o gran konplè, ok? Donk, sa se pou, e bon, e kesyon an pa dirèkteman pou jou a, ok? ¿Qué día es hoy? ¿Qué día es hoy? Sa se jou a, m te ka di hoy es lunes tou kou. Men kounye a, bon, nou tou fin bay dat la, ok? Repons lan tou apwopriye a ¿cuál es la fecha de hoy la, ok? Si moun nan di ¿qué día es hoy? Ki jou jodi a, m ka senpleman di hoy es lunes. Ok, men la m bay dat la nèt, men m tou montre w tou, si se premye nan mwa, w ap di el primer día oubyen m di el primero, apre sa m di mwa apre de tèl mwa. Ok? Hoy es lunes, el primer día o el primero de enero. Jodi a se lendi premye janvye, ok? Hoy es domingo, si se pa premye, lè sa m pa pral gen primer día oubyen primero, m ap jis di nonb lan, si se pa premye. Ok, premye a se yon eksepsyon. Hoy es domingo el 3 de mayo. Jodi a se dimanch 3 me. Ok, wè la, se pa premye nan mwa, m ap senpleman gen el plis kantite a jan nou te wè la. Apre sa, de avan mwa. Donk, prete atansyon a sa yo pou mwen. Mete yo an pratik lè w ap pale avèk yon zanmi w, menm si w konn dat la, fè kòmsi w bliye l. Ok, pafwa konn ap mande yo, menm an kreyòl w ap pale avèk yon moun, ou di, ki dat jodi a ye ankò? Jodi a ki jou? E konbyen jodi a ye ankò? Vwala. Ki dat jodi a ye ankò? ¿Cuál es la fecha de hoy? Eseye itilize l kounye a, eseye itilize l an espanyòl. Menm si se pa yon moun ki pale espanyòl, e pandan w ap mande l sa an kreyòl, tou raple tèt ou kòman w ka di l an espanyòl. Ok? E ki dat jodi a ye ankò? ¿Cuál es la fecha de hoy? Ey, konbyen jodi a ye, silvouplè? Raple m konbyen jodi a ye ankò. ¿A cuántos estamos hoy? ¿A cuántos estamos hoy? O ¿a cuántos estamos? Ok? Sa vle di, ki jou jodi a ye ankò? ¿Qué día es hoy? Ok, raple, e lè w mande yon moun, menm si se yon moun ki pa pale espanyòl, lè w mande l li an kreyòl, raple tèt ou dirèkteman, di, ok, kòman m ka di sa an espanyòl ankò? Ok? Epi tou raple tèt ou fason w kapab reponn, ok? Vwala, donk, m te montre w avèk estamos, w ap di al plis jou a, ok? E, men si se ¿cuál es la fecha de hoy? Ok, m ap di el, epi plis e kantite a, ok? Dirèkteman, ok? M ap di hoy es martes, ok, jodi a se madi, epi el plis kantite a, vwala. Donk, se te videyo m pou jodi a. Si w gen kesyon, pa ezite poze nan kòmantè. M te kontan pote l pou ou. N ap rewè nan yon pwochèn videyo. Abòne si w wè sa, like, ede n pataje pou plis moun benefisye kou yo. Adios!